Salut tout moun, kijan nou ye, kijan nou ye, byenvini sou chanèl la ankò, nou pote yon lòt videyo pou ou jodi a. N ap mande w si w potko kite yon like sou videyo sa, anvan w antre nan videyo a, kite yon like, abone, aktive ti klòch notifikasyon an fason pou w rete konekte avèk chanèl la pou w pa pèdi okenn nan ke n pral poste yo. Tankou nou ka wè l nan tit videyo a, se Christie mezanmi k ap voye pwen sou Fednaelle, sou tout sa k ap pale sou nèt lan, k ap voye pwen nan TikTok li, nan Instagram ni sou Fednaelle. Ban m kite nou tande tout videyo li fè yo. If all of the kings had their queens on the throne, we would pop champagne and raise a toast to all of the queens who Mezanmi, jan nou ka wè la, tout sa se pwen yo. Li poste yon dezyèm videyo ankò nan entèval tan kote tout bagay pran lari a, se nan entèval sa li poste. Nou konnen sa se mizik Chichi a ke li te fè aprè tout bagay ki te fin rive Chichi avèk Wendy yo, tout dosye sa yo, ebyen nou sonje mizik sa ki te sòti an, ebyen se avèl Christie pran, l ap voye pwen di se tout sa li fè moun yo pran l mal, l ap fè sakrifis, li p ap chanje. Banm kite nou tande pou nou konprann. Pa dòmi pou yo, pa manje pou yo, met tèt mwen dènye pou yo. Mwen mache pou yo, mwen chache. Mezanmi, ta sanble Fednaelle te konn, ta sanble Christie te konn fè yon bagay pou Fednaelle jan Christie ap pale a la, ap di konsa li chèche pou yo, li sesi pou yo, ebyen mezanmi, genlè dosye sa poko ap fini menm jan avèk zen Blondy Florence lan, se konsa dosye sa poko ap fini. If all of the kings had their queens on the throne, we would pop champagne and raise a toast to all of the queens who are fighting alone. Baby, you're not dancing on your own. Ebyen guys, jan nou ka wè l la, se konsa bagay lan ye. Jan nou ka wè l la, ta sanble ke Christie li menm, li kòmanse swa l regrèt sa l te fè yo, jan nou ka wè l nan videyo kote li fè avèk mizik Chichi an, mizik ki rele Sakrifis lan, kote l ap di li chèche pou yo, li travay pou yo, li fè sakrifis pou yo, yo jis pa konprann sa. Nan tèt mwen, m ap mande èske Christie te konn fè yon bagay pou Fednaelle oubyen èske li te konn fè yon byen pou Fednaelle. Mezanmi, jan nou ka wè l la, jan nou ka wè entènèt la cho avèk bagay sa, avèk dosye sa ke moun yo ap pataje, ap pale sou li, ap fè analiz, mezanmi. S on dosye ki sanble poko ap frèt, menm jan dosye Chichi Wendy a oubyen dosye Blondy Florence lan, jan bagay la ye la, bagay yo sanble plis jou ap pase, se plis moun yo ap dekouvri prèv ki ta fè sanble ke Christie li menm li koupab vrèman. Jan nou ka wè l sou chanèl Ricardo Nelson nan li te poste, nou pa konnen si se yon feyton oubyen si se yon pòs ke li fè an favè Christie, nou te wè l poste pou Christie, yon foto Christie epi li te ekri sou li victime du système. Mezanmi, bagay sa mande anpil refleksyon menm jan avèk pòs Christie t ap plede fè pou Ricardo yo. Ebyen se konsa pòs Ricardo te fè a gen anpil mistè ki kache ladan l. Nou wè ke Christie pa swiv Fednaelle ankò sou Instagram ni, ebyen tout bagay sa yo ta fè sanble ke se prèv ke Christie li menm l ap trèt Fednaelle vrèman. Mwen menm à première vue kisa m panse, si Christie ta fè yon bagay konsa l ap parèt lèd pou MK Agency, pase medam MK Agency sa yo sanble pa janm p ap fè zen, sitou pou Fednaelle. Kiyès ankò ki renmen fè zen? Men medam sa yo toujou ap fè zen, si nou ka sonje, se toujou zen ki sòti nan MK Agency ki toujou pran entènèt la. Nou pa janm wè medam Wilmix Prod yo ap fè zen. Ta sanble ke MK bezwen fè yon gwo fòmasyon pou moun sa yo pou l di tout sa ki pase nan team nan, oubyen tout sa ki pase anndan ajans lan, dwe rete anndan ajans lan. Mwen poko ka kondane pèsòn, mwen poko ka bay pèsòn rezon tou, mwen ta swete ke Fednaelle fè anpil pridans, Christie li menm si tout bon li ta fè yon bagay konsa, mwen swete ke li pa nan voye pwen, li pa nan agrave bagay yo, si l twouve li enpòtan pou l mande Fednaelle ekskiz oubyen pou l prezante ekskiz li nan ajans lan, li t ap pi nòmal olye li ap plede agrave bagay yo, nou ka wè nan entèval kote bagay la cho a la, li fè 3 pòs sou Instagram li, tout moun ka konprann se pwen ke li ap voye, ni nan kont TikTok li tou, li fè pòs ki ka fè konprann se pwen ke li ap voye. Ebyen m ap mande moun ki deja konn bagay la, tanpri. Si n ka fè mesaj lan pase, si n ka pote yon konsèy, olye nou pale mal, prefere n chèche fè analiz sou dosye an pou n wè kijan nou ka regle bagay la, kijan nou ka fè sa pa pran lari twòp, men plis moun yo kite vi yo piblik, se plis moun ap pale ladan l. Lè nou wè yon ti youtubè poste videyo l mezanmi pa pale l mal paske si zen an pa t pran lari, li menm li pa t ap jwenn tou pou l te pale. Epi nan tout peyi nan mond lan fòk moun nan fòk gen yon chanèl oubyen yon ajans ki pale de atis yo. E pa paske se ayisyen nou wè gen moun ki konn ap joure anba pòs youtubè yo, se pa paske se ayisyen sèlman, men se tout peyi nan mond lan, fòk genyen chanèl ki pou pale de atis yo oubyen de vi prive yo, plis yo kite l pran lari, se plis moun ap pale ladan l. Ebyen, m ap envite nou al gade videyo yo sou TikTok Christelle Etienne. M kwè TikTok li rele Christy 193. N ap pral gade tou sou paj Instagram li ki se Christelle Etienne. N ap jwenn tout videyo yo epi n ap wè videyo li poste yo, n ap wè pòs yo, n ap gade kòmantè yo pou nou wè ki konklizyon ke nou ka tire, ki remak ke nou ka fè nan nou menm. Ebyen mèsi paske nou te pran ti tan nou gade videyo a. M ap mande nou si n potko abone avèk chanèl la, fè sa kounya. E ou menm ki fè sa, nou di w mèsi. E ou menm ki pral fè sa tou, nou di w mèsi. Pa bliye lè nou fin abone pou nou aktive ti klòch notifikasyon an. Selon lang telefòn ou an ye a, w ap retire l sou tout, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout, yon fason pou w pa rate okenn nan videyo ke nou pral poste yo. Nou remèsye w anpil e n ap toujou travay pou n pote bèl videyo pou ou. Pa bliye kite yon ti kòmantè pou nou, kite yon like epi abone avèk chanèl la. Mèsi, se te yon plezi. N ap rejwenn nan yon lòt videyo.